Hey guys, kòman nou ye? Nou gentan wè kiyès li ye deja, se Princess Chrislove ki tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen avèk 2 nouvo zanmi la, m ap kite yo prezante nou. Apre sa, m ap di nou ki bonm mwen gen pou nou. Hello guys, nou konn sa deja, se atis pa w Wislady ki nan kay la la. Nou gen bèl zanmi nou Chrisna la, nou poste la. M ap mande nou yon sèvis, se ann abòne a chanèl Wislady Production. Nou konnen nou renmen sa anpil. Bye. Hello, se atis forever, Wislady, Princess. Nou ansanm, nou nan kay la la, nou te pase wè li. Se konsa l ye, se atis avèk atis, nou vin ba l love la, menm jan l ba nou love la toujou. E m renmen nou anpil, e abòne avèk chanèl la, ba l love la, anpil lanmou, konsa n ap grandi. Epi tout fanatik yo, mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay k ap vini. Ciao, one love.